jwenn lajan sa anba paj sa la. An nou gaye, an nou gaye, monchè. Monchè, m pap ba w manti. N ap rich wi. Men, n ap rich anpil menm. Paske men n ap gaye pay paske yo di lajan Karibe a. Wi, se la, se la. Se la yo te pase avè l. Gon woulo ki tonbe. An nou sere lyann sa yo. Gon woulo ki tonbe, fò nou jwenn li. Mesye. Anba lyann sa yo menm. Okipe w, nou pap pa jwenn lajan sa menm. Sa, lajan sa fò nou jwenn. N ap gaye pay nou la. Nou pito fè semèn nan sa. Mesye, gad yon bèl tras bagay. Mesye, nèg yo genlè gon wout y ap fè la. Senyè ban mwen gras ou, pou m ka chache prezans a w. Toutan mwen pa chache prezans ou. Mesye, lè yon nèg yo konvèti ay bon wi, gad yon kate bèl wout Letènèl ap ouvè pou yo. Mesye, yo fè m konnen wout sa la, wout sa genlè soti lwen wi. Pou m konprann volonte w. Mesye, se pa de kote non sa, lyon ka bare nèg anba raje sa yo wi. Latè a difisil. Se, fini, e pa de lajan non se li. 388 milyon de dola ameriken menm. Monchè, se pa de lajan, n ap gaye pa. Mesye, ki koze sa gen la? Sa gen la, vye nèg? Ban m manman nou non. Ah, monchè, ou konnen, yon ti petwo, yon ti petwo nou gen ki pèdi la, n ap chache, yo di se la yon woulo tonbe, n ap gade si nou jwenn li. Ou menm ou ka chache yon bagay ke bout bwa nan men w nan men. Sa w di mwen? Monchè, yo di, yo di lajan, yo di lajan Karibe a, se la l te pase. Kounye a yo di gon woulo ki tonbe. Kounye a n ap chache l pou nou ka, n ap gaye pay pou nou wè si nou ka jwenn li. Ou bravo wi, enben, n ap chache, pandan n ap chache a nou poko jwenn anyen menm. Nou poko janm jwenn anyen menm. Men sa m t ap di a. Depi mwa semèn pase yo nou la. Enben gaye pay. Mesye, gade, yo di m lajan sa se yon lajan ki bloke peyi a wi. Se pa ti lajan non. Mesye, mwen menm, mwen menm pè ba yo si m jwenn lajan sa la. Chache byen wi. Wi, n ap chache byen, n ap gaye pay. Gaye pay. Gaye pay, gaye pay, gaye pay, gaye pay. Oh, granmoun, se pa pay sa yo non. Se pa pay sa. E pa konsa, pa mizik ki te vini nan ane konbyen ki te pase a? Non, e pa gaye pay sa, monchè. Pay sa n ap gaye. Ou bravo, mi, enben ann gaye. Mesye. Mesye. M pa vle manchèt la blese mwen non. Mesye. Lajan sa nou pap pa jwenn li menm. N ap jwenn lajan kanmenm wi. Wi. Mesye. Bon, mesye. Bon, mwen. Nou mèt gaye la. Mwen pral gaye pi douvan. Ah, ou pral pi douvan? Wi, paske kòb la, yo di m kòb la anpil gaye tout atè a. Ah, ebyen pa gen pwoblèm. Al pi douvan, nou menm n ap gaye la. Gade, sa nou jwenn nan, nou mèt kite dèyè toujou, n ap al chache toujou. Depi nou jwenn, n ap rele w. Ah, ben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, granmoun. Ou kwè nèg yo pa wè m non? Mesye, gad yon lajan. Mesye, pale. Ou kwè n ap jwenn lajan sa, Jezi? Jezi, Jezi pi fò, Jezi pi fò. Li ka fè nou anyen. Men, granmoun nan devan kay nou, nou konnen sa e gade. Granmoun nan? Ou kwè si granmoun nan jwenn lajan sa, l ap ba nou lajan, Jezi? Jezi, Jezi ap debloke tè, li ka ban nou ti fwi tou. Mesye. Nou pa konnen tou si Anèl vin bare nou anba rajay la. Sa di mwen, Anèl? Se pa si ou konnen, nèg misye. Si Anèl pase vre, mesye. Kout baton nou ka pa koute non goud. Ki chaplèt, ou pa di ka fè nou tounen salam bèf la. Mesye. E Ayiti gen pwoblèm salam. Mesye, nou jwenn tout la, mesye, oh. Pou m jwenn tout lajan sa mezanmi, se pa de lajan non. Bon, m jwenn ti malere yo t ap travay la vrèman, men yo se timoun yo ye. M pa ka pran tout pakèt lajan sa non, paske mwen m deja gen lajan, m granmoun. Fò m ta rele yo wi, pou m ta ba yo yon ti bagay nan lajan sa mesye. Fò m ta fè yon rele yo. Mesye! Mesye! Monchè, m ap ban nou bagay ladan wi! Ah, ou jwenn lajan? Bon kouman? Woy, men sa m t ap di. Men sa m t ap pale a, wè. Mesye! Gade tou sa. Gade tou granmoun nan. Ou jwenn li granmoun. Sa se lajan Karibe a. Lajan Karibe a. E pa nou. Mesye! M ap ban nou bagay, n a va achte bèf bourik nan peyi an nou. Men monchè granmoun ou gen chans. M gen chans menm wi. Mesye! Enben, konbyen pou m ap ban, a vle di se anpil li ye. M ap ban. N ap separe l mwatye mwatye, granmoun. M ap separe mwatye mwatye, ban mwatye, e pa vre? Bon kouman. Mesye. Enben, pou n separe la, m pa ka separe ban nou kounye a, non. E lajan sa a, kisa n ap achte avè l? Ou ap achte yon mal bourik. Bourik? Non, monchè. Nèg gari, nèg la, nèg palman yo, yo gaspiye lajan Karibe a twòp. Ah, si w ta achte bourik, ou ta va chache. Nou pa nan bourik, n ap achte machin. Machin, nou avè machin, oto? Wi. E ou menm sa w ap achte? M ta va achte yon vye bouldo. Ou ka achte yon machin dyab, wi, ou menm pou w ka vole lannuit. Hein? Dyab. Men. M ap manke dòmi. Hein? M ap manke dòmi. Bon. Granmoun. Enben, fò nou separe lajan. M pa ka separe konsa, nou pa ka separe konsa. Gen moun ki konn ap pase fimen la, n ap chache kote pou nou separe. Ok, ok. Anben, ban m vire. Enben, granmoun. Hein, se lakay mwen sa ye, wi. Gade. La m rete. Fimen m kote m ap pase yo. Granmoun. Enben, separe lajan avè patnè a toujou, enben m ap vini. Enben, ok, gason m. Separe lajan, epi m ap vini, tande? Wi. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Bèl ti kay, granmoun. On bèl kay, wi. On bon kay, on bon. Sou toujou la. Lè w a. Mesye, nèg yo jwenn lajan. Stop. Oh, se pa Anèl? Se pa Anèl? Mesye. Nou vin filme, m ap kontwole konbyen mil. 80. Men fòk konte kòb la la. Granmoun, granmoun, granmoun. Men Anèl, hein? Men Anèl. Ah, Joseph? Bon kouman. Men sa m t ap di a. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Anèl, granmoun, Anèl. Anèl, monchè.